Bonjou, bonswa tout zanmi YouTube nou yo. E nou salye w dans le nom de Jésus Christ de Nazareth. Kèlkeswa kote ke w twouve w nan mond sa, kote ke w ap tande nou kounya menm, nou salye w grandman dans le nom précieux Jésus Christ de Nazareth. Nou espere ke ou trè byen pa la gras de Dye. Nou espere ke tout bagay trè byen pou ou, te pase yon bòn semèn sou pwoteksyon Bondye ki gen tout pouvwa. Nou di Bondye mèsi pou gras li anvè nou menm. Nou egzalte non l, nou ba l glwa ke li menm sèl merite. E nou konnen ke se Bondye sèlman ki merite adorasyon, ki merite egzaltasyon. Nou ba l glwa paske l se Bondye, paske l se le Kreyatè. E nou di Bondye mèsi ankò difèt ke li ban nou lavi. E si nou gen souffle de vie, se gras a li menm. Si n ap viv, se gras a li menm. Si n sòti, n antre, se gras a li menm. E jodi a, e nou pote, nou vin pale avèk ou, e nou vin di w sa ke Labib li menm li di. Nou vin di w, nou vin pale w de Nou vin pale w de la Bib e de la kreyasyon. E kòm dabitid, n ap mande w kapab konsakre yon ti tan nan tan pa w kapab tande nou e ki vin pale avèk ou atravè de la Bib. Jodi a, mwen vin di w ke Bondye li menm li reyèl. Bondye reyèl e Bondye li menm li egziste. Bondye bèl e byen egziste. Li reyèl, li tou pwisan. E se frè ou, zanmi ou, sèvitè ou, frè Jean Max, e ki ateri lakay ou nan moman sa. E nou swete ke Bondye kapab ba ou yon zòrèy espirityèl, ou kapab tande sa ke Lesenyè li menm li genyen pou ou menm atravè de sèvitè l. Avèk lèd di Sentespri, nou pral fè yon ti pale avèk ou menm, e dans le livre de la Genèse, Jenèz chapit premye, le vèsè premye a 31. E nou pral fè yon ti pale avèk ou avèk lèd di Sentespri. E avan menm ke nou antre dirèkteman nan sa ke nou vle pale avèk ou, e nou ta renmen fè yon ti istorisite pou ou menm, yon ti istorisite pou ou menm de liv sa ki se le livre de la Genèse. Men m ta renmen li yon grenn vèsè avan e mwen kòmanse. E Jenèz premye le vèsè premye. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Nan kòmansman, Bondye kreye syèl la ak latè a. Amèn, amèn, amèn. Nan kòmansman an, Bondye kreye syèl la avèk latè a. Ebyen, liv Jenèz sa a, se premye liv nan Bib la. Le premier livre de la Bible, le livre de la Genèse. Jenèz, otè liv sa a se Moyiz. Se Moyiz ki te ekri liv sa a nan syèk, nan o sèzyèm, ozanviwon sèzyèm a douzyèm syèk avan Jezi Kris. Se nan epòk sa a ke li menm Moyiz te ekri liv sa a. E mo Jenèz la, li vini de yon mo ebre ki se Berechit, Berechit ki sinyifi le livre au commencement. Le livre au commencement. Berechit, mo ebrayik sa, ki sinyifi le livre au commencement. Liv Jenèz la, li konstitye de 50 chapit. Li genyen 50 chapit ladan l. E de chapit 1 a chapit 11, nou jwenn Labib pale nou, e Labib ban nou istwa depi lè Bondye t ap kreye tout bagay, depi lè ke Bondye t ap kreye mond lan. E nou jwenn osi kijan peche li menm li te fè antre, peche ak soufrans te fè antre nan lavi moun, istwa premye zansèt tout moun sou latè, depi Adan jiska Noye, istwa gwo inondasyon an sou tan Noye, e gran delij lan. E nou jwenn osi nan menm chapit premye a chapit 11 lan, nou jwenn istwa e gwo gwo tou, le tour de Babel, kote ke Bondye li menm, li ta pral konfonn lang mesye dam yo, lang tout moun sou latè, fè ke tout moun pale diferant lang, fè ke youn pa t kapab konprann sa lòt ap di. Se sa ki konstitye e chapit premye jiska chapit 11. E dan le chapit 12 jiska chapit 50 lan, nou jwenn istwa kòmansman pèp Izrayèl la. Se la ke Labib rakonte nou nesans, kòman pèp Izrayèl la pral pran nesans. E depi Abraram, pase pran Izarak e rive nan Jakòb. E Jakòb sa a li menm, se li menm pi devan ke Bondye pral chanje non l, la pral rele l Izrayèl. Bondye rele Jakòb Izrayèl. E Jakòb te fè 12 pitit gason. E se 12 pitit gason sa yo, se yo menm ki vin bay nesans a 12 tribi Izrayèl, ki vin fè ke gen 12 fanmi, 12 branch fanmi pèp Izrayèl. Aprè sa, e menm Jenèz la, li rakonte nou tou sa ki te rive Jozèf, e Jozèf ki se youn nan pitit Jakòb yo, e kijan osi Jakòb li menm li te fè ateri e nan ann Ejip. Se tout sa ki kontribye liv Jenèz la de chapit 1 jiska chapit 50. Byeneme, Bondye li menm li reyèl. Bondye reyèl e Bondye li toupwisan e Bondye li menm li egziste. Labib apèl ensanse ceux qui nient l'existence de Dieu. Tout moun ki nye legzistans Bondye, Labib rele yo ensanse. Labib rele moun sa yo ensanse, moun tèt pa dwat. Paske lòm ka sèlman gade, obsève lanati. Gade otou de yo menm e pou ke yo kapab wè vrèman vre gen yon Bondye ki egziste. E lè w gade lanati, lè w gade lemonn, lè w gade syèl la, ou wè sètènman gen yon Bondye ki egziste. Sètènman gen yon Bondye ki egziste. Lè w gade pyebwa yo, lè w gade lanmè, lè w gade syèl la ke Bondye kreye, ou wè sètènman lemonn genyen yon desinatè, genyen yon kreyatè. Kòman ke ou menm kapab rive di ke Bondye li menm li pa egziste? Wi, lè w gade tout jan de choz sa yo, ou wè ke efektivman gen yon Bondye ki egziste. Lè w gade solèy la, lè w gade lalin nan, lè w gade etwal yo nan syèl la k ap briye, efektivman genyen yon Bondye ki egziste. Wi gen yon Bondye ki egziste. Dieu existe. Bondye reyèl la. Ebyen, nou pral pakouri Labib. Nou pa vle sèlman ap diw ke Bondye egziste men nou vle pakouri Labib pou nou baw plis detay toujou de sa Bondye li menm li fè, de egzistans Bondye atravè limanite. Kòman ke Bondye li menm li kreye tout bagay. Kòman Bondye li menm li te kreye tout sa ke wap gade nan linivè, tout sa ke wap gade sou latè, tout sa ke wap gade sou latè, tout sa ke wap gade otou de ou menm, nati a, mond lan, vejetal yo, pwason, tout bagay ki otou de ou menm nèt. Ebyen nou pral di w ke kòman yo fè rive kreye, kòman ke yo pran nesans. N ap di w ke kiyès ki kreye yo. Ebyen, se gwo Bondye sa a ke m di w ki reyèl la. Se gwo Bondye sa a ki kreye tout bagay sa yo. Bondye kreye limanite, Bondye kreye lemonn antye ak tout sa ki ladan l an 6 jou. Nan 6 jou, Bondye fè tout bagay sa yo ke w ap gade la. Premye jou, le premier jour de la création. Premye jou, Dieu dit, Que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres. Dieu appela la lumière jour, et il appela les ténèbres nuit. Selon Jenèz premye, le vèsè 3 a 5. Kite m fè yon ti li l nan kreyòl la pou ou. Nan kòmansman, Bondye kreye syèl la ak latè a. Men latè pa t gen fòm, li pa t gen anyen sou li. Fènwa te kouvri toupatou. Lespri Bondye t ap plannen sou dlo ki te kouvri tout latè. Bondye di, Se pou limyè fèt, epi limyè te fèt. Bondye wè limyè a te bon. Bondye mete limyè a yon bò, li mete fènwa a yon lòt bò. Bondye rele limyè a lajounen, li rele fènwa a lannuit. Yon lannuit pase, yon maten rive. Se te premye jou a. Men sa ke Bondye li menm li te fè nan premye jou a. Se yon bèl istwa. Premye jou a, Bondye di ke, Bondye sèlman pale. Tout bagay kreye avèk lapawòl. Au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Tout bagay kreye avèk lapawòl. Bondye di que la lumière soit, et la lumière fut. Dieu vit que la lumière était bonne, et Dieu sépara la lumière avec les ténèbres. Bondye di ke limyè a parèt, e efektivman limyè a parèt. E lòske limyè parèt, Bondye separe limyè a avèk tenèb la. E jan Bondye di l la, e limyè a parèt konsa. Frè m avèk sè m, Bondye gran. Bondye reyèl. Bondye egziste. Si jodi a w ap gade vrèman vre, ou wè gen limyè, ou wè gen fènwa, gen lajounen, gen lannwit, gen yon moun ki kreye yo. E moun sa a, se Bondye, se Lewa dè wa, le Senyè dè senyè, Lalfa e Lomega, se li menm ki kreye sa yo. N ap kontinye nan yon lòt videyo pou ou menm, paske nou pa ta renmen ke videyo twò long pou ou menm. Nou envite w nan yon lòt, nan swit videyo a. Ke Bondye beni w, ke Bondye kontinye gade w, ke Bondye kenbe w. N ap kontinye pou ou menm nan yon lòt videyo. Bye.